konnen n ka rayi m se dwa n. Pou rèv mwen lè fozami m elway. Sa ki pa vle wè m yo ret dan. Salut tout le monde, alors m espere ke nou va byen nan non Bondye tout puissant. So depi w pa gen Bondye nan lavi w, nenpòt bagay ka rive w. Ou menm ki pa gen Bondye nan lavi w, asire ke jodi a pou met Bondye nan lavi w. Ok, nou pati pou yon lòt videyo kote ke mwen pral aprann nou kòman nou kapab rann yon anrejistreman vokal stereo si tout fwa li te mono. Avan mwen kòmanse, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube mwen, like, kòmante, epi pataje. Ok, lè m pale de mono stereo, lè m pale de mono, sètadi lè w ap tande vwa a, ou tande l o milye, sa vle di li o sant, sa vle di nan kas la w ap tande, ou pa tande l lè de kote. Sa vle di li o milye, li o sant. Men si tout fwa ou ta anvi mete l stereo, lè l vin stereo w ap wè l ou tande l nan de kote. Pa kont, gen kas, gen kas ki pa orijinal. Gen ekoutè ki pa orijinal. Ou ka annik fin tande l konsa epi li sou fòm mono, epi ou tande l lè de kote yo. Sa vle di kas sa pa orijinal. E pa kont, lè w al itilize yon lòt kas, epi ou vin tande se mono l te ye. So, asire ke nou gen yon kas orijinal lè n ap travay sou aplikasyon. Ok, pou n kòmanse, nou prale nan ti kaze, nan ti tou anba agoch sou kote, anba agoch sou kote. Ok, nou prale nan dènye ti tou an. Vwala. Epi n ap konstate li make mono 1 nan premye a. W ap klike sou mono 1. Vwala. Epi w ap wè l make sélectionner de l'entrée. Epi anba l w ap wè l make Android. Anba Android la w ap wè yo make mode audio du périphérique. W ap just klike sou Android 16 bit mono. Vwala. Epi ou menm si tout fwa ou gen tandans pou chanje l pou mete l stereo. Mwen menm, etan done ke mwen menm m pa chwazi fè sa, m toujou kite l mono. Ok? M toujou kite l mono. So, poukisa mwen kite l mono? Bon, sa pral revye avèk, sa pral revye a mwen menm. E ke, tandiske gen lòt moun ki pa chwazi fè l, yo jis mete l stereo. Mwen menm, m konn fin fè anrejistreman an, mwen kite l mono, vwa. Epi, lè m pral ajoute lòt efè, nan pis ke m p ap travay la, mwen lye l avèk gwoup 2 a, epi mwen mete l stereo, sètadi vwa a, non sèlman w ap tande l mono, li stereo. Sa vin pèmèt vwa a vin pi elaji, ok? Ok, ban m montre nou kòman m fè. M ale nan track 2. Sa, mwen pa gen, nan track 2 a, mwen pa gen ankenn vwa. So, mwen tounen nan dènye, avan dènye kaze a, vwala. Epi mwen, non, m ap tounen nan track 1, padon. M ale nan avan dènye kaze, epi mwen antre nan premye a ki se FX Send. M klike sou 3 pwen de sispansyon an. Vwala. Epi w ap wè yo di seleksyone gwoup. M seleksyone nouvo gwoup. Vwala, ki se gwoup 2. Epi mwen ale nan dènye kaze a. Nan dènye kaze a, w ap wè l make master. Epi mwen klike sou master, mwen mete sou gwoup 2. Vwala. Epi m ale nan, m ale, mwen retounen nan avan dènye kaze. Vwala. Avan dènye kaze. M ale nan avan dènye kaze. Mwen reklike sou gwoup 2. Mwen mete gwoup 3. Ok, vwala. Epi mwen fè next, mwen peze sou next a dwat anlè. M ale nan next, mwen repeze next ankò. Epi m ale nan gwoup 2, m ap desann anba nan ti 3 tou yo. M ap ale nan dènye ti tou an, m ap klike sou dènye ti tou an. Epi mwen pral, w ap wè kote k make master a, w ap klike sou li, w ap chanje l, w ap mete gwoup 3. Sa vle di li vin asosye avèk gwoup 3. Epi mwen retounen nan next. Vwala. Mwen desann nan track 2. Track 2 a, mwen pa fè ankenn anrejistreman ladan. Sètadi mwen lye track 2 avèk track 1, jis pou m kapab rann vwa a mono e stereo. Ok, nou prale nan, klike sou track 2 a, la nou toujou sou track 2, epi nou prale nan kaze anba agoch, nan ti dènye kaze a, epi n ap chanje l, n ap voye l stereo. Vwala, wè, li vin stereo. Padon, padon, stereo. Padon, stereo 1, 2. Sa vle di li vin agoch, li vin adwat. La, kounya, sa se lè m ap met efè yo. Tankou, Tankou la mwen menm, m kapab mete nenpòt efè sou vwa a, ok. So, se konsa, si toutfwa nou ta vle mwen travay plis sou sa, pou nou plis konprann, just ekri m anba nan kòmantè lan, just kite yon kòmantè mwen, epi mwen m ap konn sa pou m fè. Ok, mèsi. So, rete branche avè m pou next video a.